Mwen menm moute pa m nan la paske pa m, se la m bezwen, m pa bezwen twò nan gwo magoul, bagay sa yo. Ou gen tout bote tout kote, depi se nan vizaj ou ka wè l. Ou wè jan moun nan mete l? A mwen menm ki vin avè stil la, e foli m gen, foli tou bote. Kounye a nou prefere al mete yon zanno k ap pèse nan machwè m, k ap rantre pa andedan, ki pral fè san, ke m p ap ka, se sèl kache pou m ta kache pou san an ta tonbe. Epi kon fin, nan! Li p ap bon. Mwen pa renmen l mwen menm. M pa renmen l. M pa renmen kòmsi e ba ou pral pèse po w. M prefere l konsa. M mèt pase yon ti mizè, m konnen m ap jwenn rezilta kanmenm. Yo menm ki fè l la ki jwenn rezilta. Kòmsi se bon yo pa bon? Ay moto. Li gon video, mwen sa m renmen an, gon video la li gen, men ni, video sa. 4400 konbyen views li fè. Nou wè? Nou wè? Konnen, pase e mwen ayisyen, m gen vin m remèt li la. Kounye a nou, n ap di tout bagay nèt. Swa sa cheri, tou bote li ye, bebe. Tou bote li ye. Tou bote. Timoun abòne ansanm avèk mwen, abòne ansanm avèk mwen, epi mete videyo a, mete si nou pa gen kòb la, epi sa k pi mal la, si nou wè bagay la nan yon pri jodi a la, demen si Dye ve, bon mwen, jodi a konbyen? Gade mwen.